m ap fè videyo sa pou m montre nou si w deside vini nan Prime Inc pou vin aprann kondwi truck, so kòman li sitiye nan Springfield, Missouri, kòman li sanble. M ap fè videyo sa, n ap wè kèk bagay, but se pa m ap montre tout bagay, but sa m ap montre yo ka ede pou wè kòman zòn nan sanble. Sa se mwen nan Springfield, Missouri, nan Prime Inc. So, lè ou vini, ou pa bezwen, menm si ou pa gen CDL, yo, lè w pale avèk recruiter ou, yo fè yon fason pou etidye, pou pran permit license ou isi a. So, m kwè yo te konn transfer permit license yo, menm si w gen nan lòt state, but kounye a yo pa fè sa ankò. So, se isi, Springfield, Missouri menm pou pran permit an. So, ou wè kote m te ye deyò an. So, gen yon Walmart tou pre an, apre sa nou tou pre I-44. So, la mwen nan chanm kote yo gen simulator yo. Simulator yo se yon bon pwogram li ye, yo gen anpil simulator nan yon chanm kote y ap montre ou kòman pou kondwi truck la. So, yo ka montre w kòman pou kondwi 10 speed, but m kwè se otomatik yo gen nan moman la sèlman. So, simulator ap montre w kòman pou kondwi automatic lan. M kwè bon, yo di se pa automatic truck yo rele yo, se automated. Yo rele yo automated truck. So, se pa truck, yo di yo, menm si yo automated, yo pa otomatik, but se konsa yo rele yo automated truck. So, pou moun ki pa renmen kondwi 10 speed, so, sa l ap pi fasil pou kondwi automated yo. So, chanm sa m sot montre la, se chanm kote computer yo ye pou fè training ou. Li pran nenpòt 8 èdtan pou fini training nan computer sa yo. Sètadi kesyon pou w ap reponn, so li pran 8 èdtan. Sa vle di fò pèdi yon bann tan pou pran training sa, pou pase tout kesyon yo, apre sa pou lè w fini, kounye a ou ka avanse a dezyèm, a lòt step lan. So, m ap montre kòman zòn nan sanble, kote ou pran, yo gen ti jitney, but shuttle, yo gen shuttle ki fèt tankou jitney. And pou ale, pou soti nan otèl lan, kote nou te an premye an, pou ale nan Millennium Building. Millennium Building nan se, yo rele l Prime Inc, sètadi se la tout truck yo ye. Se la pou al chwazi truck ou renmen an. And then so la nou nan shuttle an. E nou pral nan Millennium nan. But yon bagay m remake, Springfield, Missouri, Springfield, Missouri, gen lè rezidan li gen yo, y ap miltipliye chak ane. Se pa yon kote ki te gen anpil moun, se pa kote ki gen anpil black people tou. Men, 4 an, apre 4 an, m wè kòmanse gen black. Sètadi, si w ap chèche moun nwa nan zòn Springfield, Missouri, ou pa t ap twouve 4 an de sela. So, kounye a, m wè gen anpil moun nwa nan zòn nan, bagay. So, sètadi, gen anpil, sètadi real estate, si yon moun ap swiv real estate nan zòn sa, l ap bon pou ou anpil si w ka achte cheap nan moman yo. Pi devan, zòn nan ka vin chè, paske m wè gen anpil moun ki kòmanse antre Springfield, Missouri. So sa se nan lari, pandan lari nou ye nan shuttle, nou pral nan Millennium Building nan. So, se kote gen tout truck yo, kote gen, i gen gym, ou ka leve fè, ou ka fè egzèsis, i gen basketball court, ou ka play basketball. Men la kote moun sa yo ye la, e y ap tcheke tanperati moun nan menm moman, nan moman COVID-19 nan. So, se yon pwoblèm li ye nan moman la. Menm pou antre nan building sa yo, fò yo tcheke. Menm pou antre nan shuttle an, fò yo tcheke tanperati ou. Tout bagay sa yo. So, mesye, ou konprann, e Rob kenbe plas, e place sa yo bèl anpil, paske ou wè yo pran swen tout zòn nan, bèl bagay nèt. So, tout sa yo se trailer yo. Apre sa, w ap twouve tout divizyon yo gen flatbed, reefer. reefer. Yo gen, bon, nan menm reefer yo fè drive-in tou. So, sa yo se truck yo, anpil nan yo la pou chwazi kiyès w ap bezwen pou lease. E si w vle tou ou ka devni company driver. But si w ap lease yon truck, yo di w li pi bon pou pran yon truck ki gen plis ane, ki gen plis mile sou li. Si se lease w ap lease pou fini lease lan pi vit. So, lè w fini lease la nan truck lan, w ap jwenn yon payout. Payout lan, sètadi ou konplete lease lan. So, yo ba w yon nonb de kòb lè w fin konplete lease lan. Men si w pran yon truck nèf, l ap pran w nenpòt 3 zan pou konplete lease lan. Plis ke 3 zan menm si w solo driver, but si w team, li ka pran w mwens tan. So, 3 zan oubyen mwens tan. So, sa se Millennium Building nan, nou rive ladan l la. And then, se la pou al nan Success Leasing, pou al tcheke, pou wè ki truck ou bezwen, ki truck ou renmen, si yo gen truck ki available. And then, yeah, and then se konsa. Se konsa m ap montre nan rès videyo n a wè. Oh my God, yo pran nou anyway. Let's focus. Yep, sa se yon truck 2018, yon condo. Li gen 490 000 miles. So, de kabann dèyè a, so, sa se tout kote tout lòt truck yo ye a. Li pa twò mal.